Li di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Èske legliz la la avèk mwen? Amèn wi legliz la. Ann kriye alelouya. Ann kriye alelouya. Li va di dans le psaume 24, à l'Éternel la terre ce qu'elle renferme. Lòske n ap souliye lemonn, amèn wi, teyolojikman palan, ou wè lemonn ki se kosmos, antre parantèz, ki vle di linivè. Si legliz la la avèk mwen, ki vle di linivè. Lòske m touche ankò kosmoloji a, ki vle di avan. E si legliz la la avèk mwen? Se sa k fè m te pran Apokalips la. Bondye te la avan tout bagay. Se sa k fè lè m gade yon moun k ap kouri dèyè manje, e si legliz la la avèk mwen? Li bliye konn kisa Bondye ye. Amèn wi legliz la. Ou menm gade, ou menm k ap kouri dèyè sa yo, se dèyè Bondye pou kouri. Lòske m kouri dèyè Bondye, amèn wi, tout benediksyon Bondye ap mache dèyè. Lòske m ap chache, ayayay, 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 lòske m ap chache Bondye, benediksyon Bondye yo, ki bò? Yo ki bò? Y ap kouri dèyè m. Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. Amèn legliz la. Amèn wi legliz la. Ann rele viv pouvwa Bondye. Ouvè Bib ou ansanm avèk mwen. Ouvè Bib ou ansanm avèk mwen, se nan Jeremi. Jeremi chapitre 17, vèsè 7 la. Bondye beni w. Vèsè 7 la, kisa l di? Li di, Beni swa lòm ki se ki bò? Ki se konfye an Letènèl, e don Letènèl è lesperans. E si legliz la la avèk mwen? Bondye ki sa l ye? Lè m fin gen Bondye, nan Jeremi vèsè 29 la, vèsè, Jeremi 29, vèsè 11, li di gade, Je connais le projet que je forme sur, projet de paix, non de malheur. E si legliz la avèk mwen? Donk, mwen m di w yon bagay, lòske w ap chache Bondye nan dènye tan, lòske w ap chache Bondye, ou p ap kouri dèyè benediksyon, se dèyè bon moun ki beni an w ap kouri dèyè l. Amèn legliz la. Paske lòske Bondye gen tout richès sa yo nan men, lè m ap detaye kalite a, gen moun se yon benediksyon, gerizon l bezwen. Gen moun lavi l pa janm an sante. Men piske l priye Bondye, Bondye beni l. Amèn legliz la. E sa m renmen nan Bondye, youn nan bagay ki.